Bonjour mes frères et sœurs et amis dans le Seigneur. E mwen salye nou maten an nan non Jezikri ki gen tout pouvwa. Kòman nou ye? Alò, mwen espere ke nou byen. E maten an, bò kote pa mwen, se avèk yon fyète e yon kè kontan pou mwen salye nou. E mwen kontan e pou mwen kapab fè ti rapwòch sa a bò kote nou. E petèt gen anpil nan nou ki te swaf oubyen nesesite pou tande mwen. E avan tous, mwen toujou fè sa, mwen se frè Esmond Lafalaise. E maten an tou n ap pwofite mande w yon sèvis. Pa bliye ba nou love lan, pa bliye pataje li, kòmante l, pa bliye abòne avèk chanèl la. E nou reyalize san ou, ebyen chanèl la li pa posib. Se sak fè nou toujou renmen fè sa, prezans ou vrè vrèman enpòtan pou nou sou chanèl la. Pa bliye fè sa. Pataje l bay tout lòt zanmi w yo. E petèt yo kapab jwenn yon bagay ladan l k ap bon pou yo. E bon, nan lè sa a, nou pase pou nou kapab e fè yon ti pale oubyen fè yon ti rapwòch sou konpòtman, konprann mwen, sou konpòtman, ki konpòteman yon moun ou dwe genyen antanke imen oubyen antanke moun k ap viv pami lòt moun oubyen pami sosyete, ki konpòtman ke nou dwe genyen. E nou antanke Ayisyen. Paske nou se yon nasyon e nou fyè de tèt nou. Wi, nou fyè de tèt nou difèt ke nou nwa e difèt ke nou se Ayisyen. Malgre anpil imilyasyon ke nou jwenn anba bouch etranje, anba bouch blan, e alò yo sèlman gade sou koulè po, men yo pa gade sou entelijans sa yon moun ka fè, omwen sa nou ka fè, e sa ke nou kapab aprann, e sa ke nou kapab rive kapab fè. Men yo sèlman gade sou koulè po. Se sa k fè tou, nou soufri anpil imilyasyon. Men nou, antanke nwa, nou fyè de tèt nou, paske nou se yon nasyon ki vrèman entelijan anpil, anpil, anpil. Gen posiblite pou nou aprann yon bagay rapid, nou p ap pèdi tan. E malgre anpil fwa, nou te kapab reyalize tou, nou te ka di sèl ti pwoblèm ke nou genyen, se paske n ap goumen youn avèk lòt. Konprann mwen? N ap goumen youn avèk lòt, youn pa vle wè lòt, youn ap manje chen. Omwen chen ap manje chen. Men, mwen panse imedyatman nou ta pran pozisyon nou pou nou ini nou ansanm, pou nou viv ansanm youn avèk lòt, ebyen, m panse sitirasyon nou ap chanje kanmenm. Konprann? Sitirasyon nou ap chanje kanmenm paske se sèlman ti pwoblèm sa nou genyen. E se sa k fè li ta enpòtan pou kèlkelanswa kote ke nou rive, pou nou bat pou nou gen yon bon konpòteman, pou nou gen yon bon ajisman youn avèk lòt. Ou pou youn pa nan tonbe bat lestomak. Si nou gen yon pwoblèm youn avèk lòt, ebyen, an nou chache aranje sa. An nou dyaloge nou ansanm, an nou pale. Konsa, n ap kapab rezoud ti pwoblèm ke nou genyen an. Konprann mwen? Petèt yon zanmi oubyen yon frè oubyen kèlkelanswa sa li ye, l ta fè w yon bagay ekstraòdinè, petèt ki pa fè w plezi, ebyen, rele li. Pale avèk li. M sèten ke l ap konprann. E si l pa ta konprann tou, eseye bay vag. Eseye bay vag, epi w ap wè kòman Bondye li menm l ap jere sa. Remèt sa nan men Bondye. Paske Bondye li menm, li gen ase kapasite li menm pou l jere sa. Paske, ann pa bliye ke Bondye li menm, li pa t kreye nou pou nou t ap viv konsa. Konprann mwen? Li pa t kreye nou pou nou t ap viv konsa, chen manje chen. Bon, youn ap batay, youn avèk lòt, youn pa vle wè lòt. Se sèl ti pwoblèm sa nou genyen wi. Men nou pa gen oken pwoblèm non. Nou se yon nasyon vrèman, yon pèp eli. Hein? Menm blan li menm, li rekonèt sa. Li konnen nou se yon nasyon ki fò anpil. Konprann mwen, li konnen ke nou se yon nasyon ki fò anpil. Nou gen plis kapasite, nou gen plis rezistans. Men, sèl ti pwoblèm ke nou genyen an, se paske nou youn ap batay avèk lòt. Se sa k fè petèt yon etranje, oubyen lè m di etranje a, pa bliye ke ou se etranje pou yon lòt nasyon ke ou pa rekonèt, oubyen ke ou te rekonèt li, piske nou pa, konprann mwen, nou pa menm nasyonalite, ou se etranje pou li, li menm li se etranje pou ou. Se sa k fè petèt blan li menm li kapab jwenn yon bagay pou l a di sou ou. Konprann mwen, li kapab jwenn yon bagay oubyen li kapab remake, bon, petèt ke nou pa konn viv. Men dèfwa ke se nou menm ki konn pwouve sa ankò, fas avèk fason ke n ap pale youn avèk lòt, konprann mwen, fas avèk reyaksyon nou, fason ke, paske gen moun an menm tan, lè w tande l ap pale avèk yon lòt, se kòmsi kwè se batay l ap batay. Konprann? Se batay l ap batay. Ann pa bliye, e blan an li menm nan moman ke l pa tande, sèlman sa l rete l ap sou reyaksyon w, kòman ke ou menm w ap aji, mouvman ke w ap fè. Konprann mwen? Lòske l gade ke l wè w ap aji yon fason la a pou li menm, nan moman ke l pa tande men l tou santi ke o pli pwofon de li menm se ke kòmsi e batay ke n ap batay. Li gentan santi ke pa gen yon bon reyajisman, eskize m, reyajisman nan mitan nou. Li gentan santi ke pa gen yon akò. Se sa k fè, mwen menm ansanm avèk ou, nou gen pou obligasyon, lòske n ap pale, ebyen, pou nou anplwaye plis sajès, plis amou, pou nou pale youn avèk lòt. Se pa nan moman ke pou ap bat lestomak ou, se pa nan moman ke pou ap, ou ta fè sesi, ou ta fè bò lòt bò, bagay. Li pa fin bèl konsa. Dèfwa ke se nou menm ki konn rann ke nou pote yon move denòs, konprann mwen, devan etranje a oubyen devan blan an. An nou eseye ini nou ansanm nan fason ke n ap pale, konprann mwen, nan fason ke n ap pale, nan konpòteman nou, ann bat ke pou nou gen yon bon konpòteman. Konprann mwen? Ann bat pou nou reyaji byen, yon fason ke pou pèsòn moun pa jwenn a di sou nou. Konprann mwen? Pou pèsòn moun pa jwenn a di sou nou. Paske, an nou pa bliye, nou pa de, nou se yon sèl, nou soti yon sèl kote. An menm tan, nou se yon nasyon ki entelijan, ki gen anpil kapasite, nou pa pran anpil tan pou nou aprann, men ann bat dimwenske pou sa soti yon fyète pou nou, konprann mwen, pou sa soti yon fyète pou nou, pou ke tout kote nou pase, pou yo pa imilye nou, men pou nou kapab gen yon grann valè, pou yo kapab konsidere nou. Paske se vre nou se yon pèp ki entelijan se vre, men anpil fwa fason ke n ap fonksyone fè ke yo, anfen, yo anvi repouse nou. E. Maten an, mwen kontan, alò, jis pou m salye nou. Se te ti kal konsèy sa e mwen te vle pote pou nou. E mwen swete nou e pataje li pou tout lòt moun, tout lòt zanmi m kapab jwenn. Konsa, pou nou kapab chanje konpòteman nou, ajisman nou, pou nou kapab viv yon fason ki dakò. Konprann mwen? Paske gen anpil moun, m konn wè, dèfwa gen yon fason petèt yon zanmi w oubyen yon frè ap viv, gen moun ki konn di a mwen renmen fason entèl. Konprann mwen? Mwen renmen konpòteman l. Men se paske l viv byen. Se paske l viv byen, paske l fonksyone yon fason ki fè moun nan plezi. Konprann mwen? Se sa k fè ke yon moun kapab fè lwanj de yon lòt, li di, a, m renmen fason entèl, wi, m renmen fason l konpòte l, bon. Anfen, moun nan vin ap, kòmsi m te kab di, resevwa anpil lwanj fason ke li menm li ap fonksyone. Men se paske l viv byen. Men li ta enpòtan tou, wi, an menm tan pou nou menm pou n ta viv konsa tou, pou n ta chache viv konsa tou, yon fason pou ou pral wè kòman lavi a li menm l ap ye. Se zanmi w, frè w an Jezikri, frè Esmond Lafalaise, ki te pote ti kal konsèy sa a pou ou. Mwen swete ke Bondye beni w. Bòn joune sou kontwòl Bondye vivan. Dakò? Pa bliye pataje li, kòmante l, abòne avèk chanèl la, ede nou avanse avèk travay la. Nou swete Bondye pap janm pa beni w. Ke Bondye kontinye pran swen w. Dakò?.